Fèt Bèje, sa k ap fèt? M anfòm wi frè m, m anfòm frè pa m. Èske tout bon vre, aktyèlman kot m ap pale la, ou nan nimewo 120, nan gran ravin, nan do lise Jak Roumen an, anndan Gran Ravin? Non monchè, m lakay mwen Dèlma menn, m pa bandi, m pa danje pou sosyete a, m lakay mwen Dèlma 19, m kouche lakay mwen. Si w vle, m ka montre w kote m kouche lakay mwen la, a pitit mwen, a madanm mwen. Pwofèt Bèje, kote w te ye yè? M te lakay mwen frè m, m te lakay mwen, m te lakay mwen, dayè depi m ap fè yon bagay, depi m ap fè yon bagay m toujou ala telefòn mwen pou m montre tout moun sa m ap fè. E m p ap fè yon bagay kay tou, m p ap fè anyen, tankou si m pa prale fè moun pale oswa m pa pral fè travay m t ap fè jan m te vle lapè fèt nan geto an, anben Pwofèt Bèje lakay li a fanmi m. Pwofèt Bèje m anvi voye w ale monchè. Non, ban m di w, ban m di w, ban m di w, si m ap pale verite, ou vle voye m ale, konnen ou s on moun ki pa dakò verite. Mwen pale verite, m s on nèg ki pa nan bagay dwon, m pa nan bagay grimas, m pa nan bagay vòlè, m pa nan bagay kidnapin. Pwofèt Bèje, tande, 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 èske, èske w pa t nan Gran Ravin nan nimewo 120, anndan Gran Ravin nan do lise Jak Roumen? Jamè. Zanmi m, mwen te Gran Ravin lè m te fè videyo a Ti Lapli a, lè m t ap mande lapè, lè m te manje kabrit lan. Mwen te kay Ti Mepri, lè m te fè videyo a. Are sa m pa t al okenn kote geto ankò. Lè m ale, m al a telefòn mwen m fè videyo, frè m. Manda dèyè w aktyèlman la, Jacques Guy Lafontant, commissaire du gouvernement, kisa w fè nan la repiblik ki mal? M panse komisè a li menm l ap mal travay. Komisè a konn tout moun pou l voye manda, li konn tout moun pou l arete. Li konn nèg k ap fè sakrifis yo, li konn nèg k ap vòlè kòb Petro Caribe yo, li konn nèg k ap mal mache peyi an. Se pa yon inosan tankou Pwofèt Bèje k ap fè yon bagay dan ladwati. Se pa yon inosan tankou Pwofèt Bèje ki vle tout moun mache lè yo vle nan peyi an. Se pa yon inosan tankou Pwofèt Bèje ki ap pale, k ap mande jistis pou moun y ap boule tou vivan, y ap fè sakrifis, pou moun y ap kidnape, pou moun k ap mal viv, ki pa ka voye pitit yo lekòl, ki dyaspora pa ka antre nan peyi a avèk kè kontan. Pwofèt Bèje toujou ap goumen pou tout moun kapab viv byen tankou frè ak sè. M panse ke si m ap fè yon travay konsa, m panse yo lage yon manda dèyè m, m panse nèg sa yo se yon pil vanpi yo ye, se yon pil mechan yo ye. Paske yo pa ka dakò yon moun ki inosan k ap fè yon travay san lajan. M pa pran lajan nan men moun, se de zago m gen avèk telefòn mwen m ale fè travay sa m ap fè a pou nèg yo ap ban m pèsekisyon sa. Ok, Pwofèt Bèje, pa gen pwoblèm. E poukisa gwòsè gwo galil sa yo, yo te jwenn yo sou ou, pil zam sa yo, ou fè videyo, ou fè foto. Nan kèlkeswa peyi a, ou panse yo t ap pran sa nan men w? Ban m esplike w byen, ban m esplike w byen, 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 byen. Si m ale ka yon chen, e pa ka yon chen, si m al lakay ou gen yon chen lakay ou, m bezwen antre, pou m zanmi chen an, si w ap deplase pou l pa mòde m. Ou konn sa m fè? Depi lakay mwen m sòti a vyann, m sòti a òldòg. Lè m prèske rive nan baryè a, mwen mete vyann depi nan kòmansman chen an ap kouche m voye vyann. Lè l kòmanse ap gonnen m ba l vyann, m pa pè l. Epi lè li wè m ba l manje, m ba l dlo, ou konn chen sa pral zanmi m? Anben se nòmal. Sa k fè pèp la pè moun sa yo se paske yo gen zam nan men yo. Yo konnen nèg sa yo a zam nan yo ka fè tout bagay. Anben lè m rive, premyeman lè m te pran nimewo nèg sa yo pa jounalis, mwen te rele jounalis paske m konn swiv tout moun sou rezo sosyo, menm jan m ekri w, m pran nimewo sou Facebook, m ekri w m di w w ap fè yon bon travay, mwen vle, mwen vle, mwen felisite w, epi jodi a w rele m, anben se konsa m te konn, alo w ap tande m? Ya, m ap tande w. M ap tande w. Se konsa tou, gon pil jounalis mwen te konn ekri an prive, pandan m di yo, mesye eskize m wi si m ekri nou, m wè n ap fè yon bon travay, m wè nan geto a, se travay pa m m te vle fè, pou m pale a mesye sa, pou m mande mesye pou n fè lapè, paske m gen fanmi, mwen gen zanmi, m gen fidèl, lè fidèl mwen sòti, pou yo pa kidnape, pou yo pa mouri, e m vle al tande mesye sa yo pou m pale, e m vle tou pou jounalis akonpanye m, m te mande tout jounalis pou akonpanye m, gon pil jounalis ki te fin di m wi, lè m rele yo, lè m prale, yo di yo gen bagay jounal, yo gen lòt bagay pou y al fè, dayè m pa ba yo kòb, e sa t fè yo pa t akonpanye m. Anben nòmalman m te pran lavi m. Ok, kòm m te pran lavi m pou m te ale kot mesye sa yo. Anben lè nèg yo te ban m nimewo, premye nèg yo te ban m nimewo, m kwè se ti la, se Krisla. M pale ak Krisla byen, Krisla di m konsa, Pwofèt Bèje, m konn wè w sou Facebook, m konn wè w sou YouTube, Krisla nan Tibwa. Li di Pwofèt Bèje, felisitasyon patnè m, w ap fè yon bon travay. Men ou mande pou lapè, mwen menm depi 3 zan m ap goumen pou lapè. Pou tout moun kapab viv byen Matisan, pou tout moun kapab viv byen e zòn kote l ye, Tibwa e Fontamara. Pou tout moun kapab travèse twazyèm avni, katriyèm avni Matisan byen, pou lapolis sispann mouri, pou pa gen vòlè nan peyi a. Li di men Pwofèt Bèje nou gon bagay Jenèf n ap fè, lè nou fin fè l, e kòm ou di w ap vin kote m pou m fè videyo, m ap vin kote w. M te mande l nimewo de twa nèg yo, li di non, li poko ap ban mwen yo. A men m te menm mande lòt jounalis yo tou, kounye a jounalis yo te ban m nimewo Ti Lapli, yo te ban m nimewo Ti Mepri, yo ban m nimewo Odma. yo ban m nimewo anpil, anpil lòt nèg. Tout sou telefòn mwen. M rele nèg yo frè, m mete frè devan nèg yo. Frè Ti Lapli, frè Babekyou. Lè m ap pale a nèg yo frè. Lè m fè videyo a w ap wè m rele yo frè zanmi m. Lè gen de kote m di nèg yo kòmandan, nèg yo di m pa rele yo kòmandan, m se frè yo. Anben, menm kote a, mwen pran telefòn mwen, m rele Ti Lapli. Mwen di Ti Lapli, eskize m si m rele w. Lè sa m te rele Ti Lapli bò 8 è. Men Ti Lapli, m di Ti Lapli, eskize m si m rele w frè m. M se Pwofèt Bèje. M wè w ap fè yon bon travay paske m wè w di ou vle pou tout gen lapè nan peyi a pou moun sispann mouri. An men m te pran nimewo pa de twa jounalis. E èske m ka vin kote w avèk telefòn mwen m fè videyo pou m kapab moutre pèp la vrèman Ti Lapli vle fè chanjman. Devan Bondye m ap, devan Bondye m jire sou vi m tout sa m ap di yo la se reyèl bòdwè pa m. Anben Ti Lapli di m, anben Pwofèt Bèje demen si Dye vle si w ap gen tan vin kote m. Anben e si w konn kote m ye a? M di m pa konn zòn Kafou Fèy yo, m pa konn zòn anba yo non konnen nèg Dèlma m ye. Men m konn al Boutilye. Èske se nan menm zòn sa yo? Li di m wi se nan zòn Boutilye yo. Mwen pran machin. Nou pa prale tout istwa. Nou pa pral lage tout istwa. Ok, ou rive nan gran, ki premye gang, ki premye gang ou te kwaze? Mwen pa rele nèg yo gang, mwen rele nèg yo sitwayen, mwen rele nèg yo frè konsa. Paske nèg yo te resevwa m byen. Mwen te, premye nèg mwen te chwazi se Ti Lapli. Dezyèm nèg, dezyèm gwoup gang. Fas a fas, fas a fas. Dezyèm gwoup gang ou te kwaze. Mwen di w sa deja wi. Videyo m te fè a Ti Lapli a, se premye jou m te ale. Ok. Epi m te fè nèg yo pale nan emisyon ki rele Busta John, ki Kanada. Aprè Ti Lapli, ki lòt gwoup gang ou te kwaze? Ti Mepri. Videyo m fè avan an. Aprè gwoup gang Ti Mepri, ou pa kwaze a pèsòn ankò? Non, m poko kwaze a pèsòn moun ankò, m pa janm al nan afè moun ankò. Kote m ale la, m tou fè videyo la epi m vin lakay mwen la. Nèg yo sèlman lè m ale, yo kite byè pou mwen. Alò sa m te ale, Ti Lapli te kite vyann kabrit, li di pwofèt, ou tèt manje vyann kabrit avè m, epi l te fè m kado yon koka. Mwen bwè. Epi lè m al kay Ti Mepri, Ti Mepri te achte bay byè, epi m bwè byè, men m pa konn bwè anpil, m bwè 6 byè. Apre sa, lè m di misye fò l bwè, misye di l pa konn bwè byè, e se lòt nèg ki te avè l yo, moun ki te bò kote l yo, ki te ede m bwè byè yo. Sèlman misye te fè 6 katouch ki vle di lapè. Tout bal w t ap fè a se lapè l te di, paske lè m vini l kontan, li di m li pral bay son. M di men bay son, fò son an pa nan telefòn nan tou. Epi l fè 6 katouch. Ki vle di lapè, jan ke m te al mande yo a. A sa m pa t gen okenn bagay bro. W ap wè zam m te fè a, mwen te di, zam sa se pou ti Bon, pa gen zam lakay ou. Ou pa vin la lakay ou a pyès zam. Ou pa gen zam lakay ou menm. Oh zanmi, ou touye m monchè. M pa kwè, yo, ban m di w zanmi, m pa melanje nan bagay sa yo non. Se yon bagay byen m al chache fè epi ki tounen yon frèt nan dèyè pwofèt Bèje. M al chache pou tout moun viv byen. M al chache pou tout moun pa pè nèg yo. M al chache pou m abitye a nèg yo pou gen lapè fèt nan peyi a, pou nèg yo sispann nan divize. Lè gen fidèl mwen ki pral yon kote, pou yo pa pè mache. Lè m gen yon lòt legliz, yon lòt pastè, e nan wout la, lè y ap priye Bondye pou yo di men sa Bondye ka fè. M te oblije, m pa dèyè chè sèlman m ap preche pou m ap di, ann priye pou peyi a chanje. Mwen te desann kote moun pè pase yo pou m al mande nèg yo, èske yo ka fè lapè tèt ansanm? Èske w te priye? Èske w te priye antanke pwofèt? Ou priye pou nèg yo? Zanmi m, zanmi m, si Bondye pa t, si Bondye pa t avè m, m panse m pa t ap ka ale. Premyeman, Bondye t fè m fè travay sa a avèk sajès mwen. Paske m gen anpil sajès. M gen sajès pou m venk moun, m gen sajès pou m gen sajès pou moun tande m. Konsa tou lè moun nan nwi m twòp, m nève, m ka di w fuck you, se mo sa. M ka di w m pa pè anyen lè ke m nan yon sou bagay verite. Lè m se yon nèg k ap fè k ap fè bagay ki byen, lè m se yon moun k ap ede moun, m ap di m pa pè anyen paske lè moun k ap fè bagay ki byen, li pa ka pè kèlkeswa dosye, zak malonèt yo lage sou do l, paske m ap sòti venkè, paske m se yon inosan nan mitan anpil lyon, nan mitan anpil tig, anpil mechan, anpil vanpi. Eske Pwofèt Bèje, eske tout bon vre ou fè pati de ti mesye dam Masimadi yo? Eske se vre? Zanmi m, m se yon atis, non atis mwen te rele Zo Devan. Tout moun te konnen Zo Devan, kisa Zo Devan te konn jwe teyat. Anben lè ke mwen menm m te konn ap fè gerizon, te gen yon masisi te rele Mendel, tout moun te konnen masisi sa rele Mendel. Epi lè misye rele m li di m li se Tati Mendel. Mwen di m konn swiv ou wi frè. E li di sa k ap fèt pwofèt la, èske ou konn fè mirak tout bon? M di a, m gen pouvwa vre, paske depi m 12 an Bondye ban mwen pouvwa, mwen priye pou moun, moun geri. Li di, èske m voye moun ki lòt bò pou ou, èske w ap ka geri yo? Mwen di, oh, m di sa e bagay ki fasil frè m. Li di non pa di m frè, rele m Tati Mendel. Li di sa e non atis li. M di ok Tati Mendel. Lè m son nèg m renmen konprann moun. M di ok Tati Mendel. Li di l gen pou l antre Ayiti, depi ke m fin fè gerizon an, l gen pou l antre Ayiti pou m fè yon foto avè l. Mwen di pa gen pwoblèm, m son nèg ki pa konn gade moun sou aparans. M pa gen pwoblèm. Li di, ou konnen masisi m ye? M di, a pa gen pwoblèm. M di, m se sèl nèg papa, m pa ba moun èg la mwen lè ke m ap fè yon bagay ki dwat. Li di, epi misye ri. Li di, ou konnen m renmen tanperaman w menn, paske ou cool a tout moun, ou renmen bay blag a tout moun. M di, e fason m sa, e fason m sa. Epi misye voye de twa moun sot lòt bò, gen moun yo ki te gen fribòm, enfeksyon, o non de Jezi yo geri, m pa pran yon goud nan men moun sa yo. Epi misye di, felisitasyon pa blofè ou pa magouyè. Li di anben m ap antre, men m prale Jakmèl paske m prale Jakmèl te nan bagay premye me. Kijan yo konn rele bagay premye me ankò? Bagay premye me ki sa sa m pa konnen. Bagay chak premye me gen yon bagay ki konn fèt. M bliye non l. Fête du travail. Wi, kounye a m di an men pa gen pwoblèm. Epi lè vrè misye antre an mwad mas, epi misye di m li Senmak. Apre sa li di m konsa, Pwofèt Bèje, an men kounye a la papa demen ou konnen m pral premye me, an men depi aswè a la mwen antre nan otèl m 83 m t ap vini wi, men m tande gen manifestasyon m pa vle yo kraze machin lokasyon ke m frete depi èpòt la. M di an men pa gen pwoblèm zanmi m. M di kòm ou di ou prale premye me, w ap tou vwayaje. M di eski m vin a madanm mwen kote w ye a, Eske nou ka fè foto a? Men ou pa bliye ou konnen gen moun kap pale mal avèw paske depi lè w te ou te paske misye se pwomotè li ye, li konn ap vann mayo, vann tenis, epi lè lap vann tenis yo epi l pase yon mizik Locha Remy, epi l di gade, ou wè m pral site yon non moun la, non moun sa m site a m kanpe dèyè l, misye rele Pwofèt Bèje, li di m voye moun kot misye, m poko m poko m poko m poko rankontre a misye fas a fas non, men m voye moun kot misye, misye fè mirak, misye pa blofè e l pa fè bagay pou lajan, li di Pwofèt Bèje, Chak fwa map fè pwomotè de sa map vann yo, map fè piblisite, map site non w pou tout moun konnen gon pwofèt nan peyi a. Menm kote a gon pil moun ki pran foto m, paske foto m konn sou rezo sosyo paske m tap fè yon gerizon pou yon ti pitit, depi le menm jou sa foto m te sou rezo sosyo, m konn al nan emisyon karayib, m te bay nimewo telefòn mwen, moun pran. Moun yo pran foto m zanmi m, yo mete m a Mendel, yo di m se masisi a Mendel. Mwen menm kounye a m se komedyen, m gen paj Facebook, YouTube, m di bon yo bezwen fè m fè kòb sou Facebook, sou YouTube. M di pa gen pwoblèm. M di Mendel nou pap fè foto a ou non. N ap fè foto a men m ap fè yon lòt bagay. Li di ki bagay? M di ou pa konn sa k rele bòz? Li di wi, m konn bòz. Li di a men, m di wè, m ap fè yon videyo, m ap di wè, depi m maten m avè w nan otèl la, si yon moun bezwen konnen, al chache konnen. Mwen devan Bondye, m mande aswè a m dòmi, m pa leve. M poko janm konn sa k rele kenbe zam, m poko janm konn sa k rele fè masisi. Men m se yon komedyen, m se yon teyat. Mwen se yon pastè ki asèmante 2 avril 2014. Kounye a, lè m al a madanm mwen, epi lè ke m rive, bon, lè m frape baryè a, jeran baryè otèl la, li di, Pwofèt Bèje, m di, o, ki jan w fè konnen? Li di, o, bon, m ap swiv ou. Epi Mendel tonbe ap fè djòlè la nan sal datant la, Pwofèt Bèje ap vini la. Pwofèt, ann kanpe la, m gentan konprann ou, m gentan konprann ou. M kanpe nan pakin otèl la, m fè madanm mwen fè videyo a, epi m di, depi m maten m avèk Mendel, si nou vle konnen, la chache konnen. Menm kote a, mwen menm ankò, wi zanmi m. Mwen pran videyo a, m pataje sou rezo sosyo, m pataje ba jounalis nan gwoup mwen. Menm kote a, nèg yo ap di m se masisi, tout bagay. Lè yo rele m pou mwen di jounalis yo konsa, si yo bezwen konnen, y al chache konnen. Epi m di, gen yon jounalis ki nan Radio Mega te rele m, mwen di yo konsa, si yon nèg tankou e dòmi nan menm chanm a yon nèg, èske se masisi? Yo di non, m di an men, m pa dòmi nan menm chanm a nèg, men si m fè yon videyo m lage konsa, w pa ka di m se masisi. Men si nou konnen m se masisi, ban m kouzin nou, ban m manman nou, ban m matant nou, si nou vle konnen. Pwofèt Bèje, kanpe la, ou mèt kanpe la. Sa vle di ke madanm ou ki te fè videyo a, sa vle di si e madanm ou ki te fè l, ok. Èske w konnen, èske w konnen, èske w konnen, èske, kisa w pral fè kounye a? Èske w ap parèt devan lajistis paske komisè di gouvèneman Lafontant di, kèlkeswa kot yo jwenn ou, met lapat, poze lapat sou ou, pote w bay lajistis? Èske w ap rann tèt ou, oubyen w ap gon manda dèyè w ki pa janm antre? Oubyen ou t ap ravo kò w deja? Si te gen bon jistis nan peyi a, si te gen jistis mwen tap pot tèt mwen bay lajistis. Lajistis ta sipoze pandan ke m tap fè travay sa, premye mwen ta sipoze kriye mwen paske ta wè son son mò an vakans mwen pou m al kote mesye sa yo pou m fè lapè. Dayè m pa zanmi nèg yo. M bay vi m, m gon pitit gason, m gon pitit gason pou m bay vi m, epi yo ta sipoze rele m pou yo ban m lanmen pou yo di pwofèt. Ou konnen, sa w ap fè se yon bon travay. Tann mwen, tann mwen, Pwofèt Bèje. Sa se pawòl pa m. Sa se, ekoute, Pwofèt Bèje, sa se pawòl pa m. Mwen, mwen menm, pou mwen menm, ou se yon nèg ki inosan nan larepiblik. M pa kwè ke ou sèvi, ou se yon danje pou larepiblik. Ou gen dwa ap fè plezantri, pou mwen menm, ou gen dwa ap fè plezantri lè w t al vizite nèg yo met pil zam sou ou, men ou pa yon nèg ki vyolan, E ou pa moun ki nan tire moun nan kapital la. M panse ke Lafontan se teyat l ap jwe tou an menm tan. Pase nèg yo konnen gran, gran bandi, gran kriminèl notwa ki gen nan larepiblik yo. Ou menm ou antre nan yon bagay, m gen enpresyon ou pa t menm rann kont nan kisa w t antre. Lafontan, bagay ou a m gen enpresyon misye, misye, misye dwe retire bagay li a. Jan yo rele bagay li ankò, manda, manda ke l mete dèyè w la, Pwofèt Bèje. Mèsi anpil, Pwofèt Bèje. N ap repale. Mèsi anpil. Mwen inosan e map di Bondye mèsi pou l kenbe m toujou paske map fè bon bagay nan peyi a. Babay zanmi m.